Hey, hey guys! Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt? Jan m te pwomèt nou an, mwen vini ansanm avèk pòdkas la. E se sa, nou nan fen ane a, kote n sot pase yon ane de foli, anpil news, anpil move bagay, sitou nan kominote ayisyèn nan, men kanmenm nou wè 12èm mwa a, ki se mwa desanm nan. E jan m te pwomèt nou an, m te di nou ke m ap pote guest nan show a. E nou konnen, a tout seigneur, tout honneur, nou envite moun lakay, nou kòmanse lakay, e se avèk yon plezi ke m ap prezante nou la madam Stéphanie. Hello, hello guys. Tout moun konnen m deja, m se Stéphanie. Ya, donk mwen te gen briyan ide sa, olye mwen vin avèk yon moun deyò, mwen pote la madam, yon moun lakay mwen, e m panse m ap pote lòt moun lakay toujou. Ya, paske gen anpil moun ki ap fè lach, donk n ap kòmanse l lakay epi n a ouvri kad la, ok? Kijan w ye, Stéphanie? Trè byen, gras a Dye, ou menm? Bon, m anfòm wi la, m anfòm. M pa ka tann pou ane 2026 la rantre. Mwen menm tou. Ya, epi nou gen anpil bagay pou nou fè. Anpil pwojè, e gen koup di monn ki ap rive tou. Bagay sa yo, donk, ya. So, aswè a, nou pral pale de koup di monn or? Oh, non, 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 non. E podcast sa pa gen rapò pou, pa gen pyès rapò ansanm avèk koup di monn. Sa se lòt videyo apa ke mwen fè, ou konprann? Kòm mwen se yon fanatik foutbòl, non, non, m pa ap enplike w nan bagay sa yo, cheri. Kanmenm. Bon. Anyway, sijè aswè a genlè se yon sipriz li ye pou mwen. Kòm yon guest, se ap yon sipriz. Nòmalman, se yon sipriz li ta sipoze ye. Ok. Ok, paske m vle pou gen enpresyon, e pou refleksyon ke w ap fè a, se pa yon refleksyon ki gentan al gon antrènman dèyè l. Ok. M vle l pou l spontane, ou konprann? Pou fè show a pi enteresan tou. Ok? Exactly. Donk, pou aswè a, sijè nou pou aswè a, alò, kòm premyè videyo nou genyen, podcast la, se, an pasan, m ap di nou ke podcast la poko gen yon non. E nou vle fè, jan, ide mwen genyen pou m, jan pou m jwenn yon non pou podcast la, se pa rapò avèk kominote ke n ap gen pou n kreye atravè ke de videyo ke n ap fè, moun ki ap pataje, epi nou pral mande, nou gen dwa seleksyone kèk non, epi nou fè yon vòt selon enpresyon moun ki ap swiv nou yo. Piblik lan, ok. Epi nou vin avèk yon non, men pou le moman, blank. No name, ok? Donk, ann fè rapid a sijè a. Sijè a pou aswè a, se pa rapò avèk relasyon entèrasyal. Entèrasyal, blan, nwa, li kapab Spanish tou, di mwens. Ok. E moun ki sot an Azi, di mwens, avèk yon nwa, ya. Antouka, entèrasyal. Ki, ya, wè. Donk, e relasyon entèrasyal de fason jeneral, e tout sa ki soti apati de yon relasyon entèrasyal, e lè w pale de, tankou, timoun, ok, piske se youn nan bagay ki afekte anpil timoun ki fèt apati de yon relasyon entèrasyal, swa pa yon fanmi avèk yon lòt fanmi mesye oubyen fanmi madanm, e dèfwa kote yo konn afekte. Donk, premyè kesyon m pou ou, kisa w panse de fason jeneral de yon relasyon entèrasyal? Èske se yon bon bagay ou di mwens se... Bon, de kote pozitif, gen anpil bon bagay ladan l. Gen anpil bon bagay ladan l. Nou gen pou nou aprann de kilti youn lòt, ki se yon bon bagay, pandan ke m ap aprann de ou, w ap aprann de mwen, so m pa just rete nan yon sèl kilti, so m aprann de yon lòt. And nan lang tou, you know, lè kilti, manje, tou, e tout lòt bagay ke m ka aprann de pozitif. And, yeah, bon, m pa pral di, m pa pral, lè w di m, èske se yon bon bagay oubyen pa yon bon bagay lan, so, m pa kwè li gen, m pa kwè sa, m pa kwè koup entèrasyal gen kòmsi yon bon oubyen pa yon bon. Kòmsi gen, li lè de kote, gen kote pozitif ladan l, gen kote negatif. Negatif lan, se ke jan w konnen ke nou ka sibi anpil rasis, akoz, you know, e pa tout moun k ap pran l menm jan, timoun yo ka sibi nan sa, lekòl. Ou konn kòman sa ye, sitou nou menm, sitou pou nou menm nwa, ou konnen anpil dèfwa ann pran, pa egzanp, yon bann timoun nwa ki adopte, m vini avèk sa antre parantèz akoz sa m fè kòm travay, ou konnen anpil timoun nwa ki adopte, lè yo adopte pa yon blan, li, you know, li mennen anpil kesyon, epi dèfwa sa konn fè yo mal pou tout kesyon y ap jwenn, but m pa kwè gen sèlman negatif ladan l, but gen kote pozitif ladan l tou. But si nou pral antre pou nou pale de li nan sans, you know, jan l ap fèt nan kilti pa nou, m gen anpil a di. So, ou menm di m sa w panse. Bon, mwen menm, mwen ap rete yon jan nöt, nan sans ke, menm jan avèk tout relasyon, ap gen bon bagay ladan, ap gen move bagay. M byen kontan ke ou pase sou pwen kiltirèl la, kote ke ou kapab aprann, si w se yon moun ki vrèman open minded, ou kapab aprann de kilti lòt moun nan, aprann de nouvo bagay, sitou nan pa rapò a manje yo. Exactly. Ou konprann, de aktivite ke yo konn fè, tout sa. Donk se yon, bon, se youn nan bon kote nan bagay yo. Kounye a, m panse nan enkonvenyan ki kapab genyen, tankou gen langaj baryè, tankou nan sans ke si nou pa pale menm lang, sa kapab yon pwoblèm. Yeah, that's true. Ok. E langaj baryè, epi kapab gen yon sòt de baryè kiltirèl nan sans ke gen de bagay mwen fè, ann di ke pou blag, si n ap bay blag, m panse ke ann di ke yon moun ki, yon bagay gen dwa funny pou yon moun ki, ann di, mwen, pran egzanp sou mwen, si m t ap date yon fi ki sot ann Azi, m gen dwa di yon bagay la ki funny pou mwen pa rapò avèk moun ki sot nan kilti pa m, e poutan ki gen dwa ofans, vrèman ofansan pou li menm. Donk se nan sans sa a, m panse ki kapab yon ti jan negatif. Aprè sa, ann di ke ou ta deside pou ale pli lwen ansanm avèk moun sa, tankou pou devlope relasyon de fason, m konprann, pou swa maryaj, fè pitit. E m panse ke dèfwa, moun konn, ann di ke, ban m pran egzanp pou mwen menm, ok? Ban m pran egzanp pou mwen menm. E tankou nou menm la, nou gen DJJ. E le fè ke DJJ, lè l fèt, tankou si m ap mache ansanm avèk DJJ nan lari la, tout moun wè se DJJ se pitit mwen. Otomatik. Tout moun gentan wè se DJJ se pitit mwen. Y ap di, oh, tankou menm lè nou al lekòl la ansanm ak DJJ, nou al reprezante DJJ. Kou m parèt, yo di, oh, that's JJ's dad. Paske nou gentan wè l. E kontrèman a si ke se te ansanm avèk yon lòt moun te fè l, byen ke yo konnen jenetik la li menm li gen jan li jwe nan bagay sa yo, men te ka toujou gen posiblite, swa pou JJ soti, an di light skin, ou di mwens pou l parèt pou sa ki te ka yon ti jan melanje bagay yo, ou konprann, JJ, papa JJ vrèman dark, dark chocolate, epi, yeah, tèt grenn, yeah. Ou pa t menm bezwen di sa, se kanmenm. Wè. Donk, e mwen menm tou, li vin pote yon sòt de fyète lakay mwen, nan sans ke lè m wè JJ, tankou si m wè JJ ap kouri, m ap di, gèt, yo, sa e ti gason m nan, sa se pa m, ou konprann? Donk, e nan sans sa, m konprann li. Ak lè ke ou konn wè, e se pa pou jije, men ou konn wè gen de koup, dèfwa moun nan gen yon timoun, timoun nan, ou konprann, swa li yon ti jan diferan, li plis sou kote manman, ou konnen, kanmenm ap gen zye k ap gade, yo gen dwa wè w diferaman. Nan sans, nou pa vle pale pawòl yo twò kri, paske nou konnen se entènèt, nou pa vle pou moun defòme sa nou di, tout sa. But, pandan ke n ap pale de koup entèrasyal, se sa yo di an franse, right? Yeah. Ok. Oubyen relasyon entèrasyal. Oh, ann tou pale de, paske m kwè li se menm sijè an tou, ann tou pale de lè nèg ayisyen ap date on lòt nasyon. Tretman ke lòt nasyon an jwenn nan. Se toujou menm bagay yo tou, right? E, non, kounye a, ou vle melanje sijè a. Mwen, m gentan wè sa ou vle di a. M gentan wè ou vle sa ou di a. Non, se, n ap pale de koup entèrasyal, men m panse li vice versa tou. Li lè de kote. Paske, m panse ke du moment ke yon moun kite kad kiltirèl pa l pou l al date nan lòt kilti, li ap toujou bay le meilleur de li-même pou l kapab pou l kapab fè yo aksepte l nan nouvo kote l prale a. M pa dakò. Oh, m pral di w, oh, ou di m ou pa dakò, m pral eksplike w. Nou konnen Ayisyen renmen blan. Ayisyen renmen blan. Sa se yon bagay nou, sa se yon bagay nou ka klè sou li. Ayisyen renmen blan, yo renmen moun po klè, e yo bay moun ki gen po klè plis valè. Pa vre? Pa mwen menm. Non. But, yeah. W ap jwenn gen eksepsyon. M p ap jeneralize l, men laplipa, ann di ke laplipa des Ayisyen yo renmen moun a koulè. Ann di ke menm gen de fanmi mwen konnen, gen de timoun ke mwen e ki konn kotwaye Ayiti, nan fanmi kote gen plizyè timoun e ke gen youn ki yon ti jan pli light skin ke lòt yo, ou wè ke otomatikman paran ba l plis valè nan sans. Ou konprann? Donk, sa se, m panse sa se yon lòt sijè ki yon jan bagay, men e pou ti parantèz sa ouvri a, m panse ke nòmalman, m toujou ap pran, m toujou bezwen pran egzanp foutbòl. Depi se ou menm ki an deplasman, w ap toujou bay le meilleur de ou menm. Lè yon ekip soti lakay la, an di ke Barcelone pral lakay Real Madrid, Barcelone, lè l rive lakay Real Madrid, l ap toujou bay le meilleur de li menm paske se li menm ki an deplasman. Antouka, mete sa nan to-do list ou pou nou, pou vin pale de li, 'cause it's not right. Alèz, alèz. Poukwa pa, poukwa pa. Petèt m panse ke nan pwochèn epizòd ke n ap genyen, e nou ka vin ansanm avèk sijè sa, paske se yon sijè ki ase konplèks e li sansib tou, paske, ou konnen, pa rapò avèk nasyon nou an, ki se nou, la nasyon ayisyèn. Donk, nou gen, nou fèt an, nou gen plizyè shape, plizyè, ou konprann, diferan koulè, moun ki sanble avèk diferan lòt nasyon, tou sa, gen tout kalite koulè, nou gen moun, imajine w gen Ayisyen ki sanble ansanm avèk Chinwa, gen Ayisyen ki sanble avèk yon moun ki soti an Almay, ou konprann? Menm jan sa ki soti an Afrik. Donk, nou sanble avèk tout moun, paske, ou konprann, peyi libète, se peyi kote nou t ap resevwa tout moun, donk, se konsa l ap ye. Bon, mwen menm, jan m di w lan, li pa gen sèlman, so, there's pros and cons nan relasyon entèrasyal, but mwen menm, m pa t ap ka wè tèt mwen, m pa t ap ka wè tèt mwen avè yon lòt nasyon, 'cause it would be too much. Pou m ap eksplike tèt mwen nan yon lòt lang, pou m ap fache nan yon lòt lang, paske menm fache a tou, pou m ap fache nan yon lòt lang, pou m, I don't know. An di pa fache nan lòt lang, an di ke petèt ke gen de, w ap wè gen de behavior, de konpòteman ke ou gen dwa gen kote ou gen dwa alèz ansanm avèk yon gason ayisyen, epi poutan pou lè w bò kote yon lòt moun. Yeah, se yon fason de pale, but jan m ap di w lan, jan m ap di w lan, pa t ap ka fache nan yon lòt lang. An di ke ou gen dwa ou te ka, ou pi alèz pou ou pete sou mwen, poutan ou pa t ap pete sou yon blan. Sa vin antre nan abitid. Sa vin antre nan abitid nan konbyen tan nou gen. Men m konprann, men m panse ke tout moun ki an koup, ki alèz an koup, gen de bagay ki p ap tabou pou yo, gen de bagay ki p ap kòmsi yo p ap ka fè avèk youn lòt. Men jan m ap eksplike w lan, paske anpil, bon, anpil nan nou, you know, gon ti majorite nan nou ki pa respekte kilti yon lòt. Nou dakò sou sa paske Ayisyen nan tèt nou, nou konnen se tout sa nou fè, tout afè pa nou ki bon. Manje nou pi bon, legliz nou pi bon, tout afè nou, tout pa nou ki pi bon. Nou yon ti jan konsa, tankou se kote fyè, nou, we are so proud Exactly. of everything we have, so, yeah. M pa wè tèt mwen dèfwa ki ta pral eseye eksplike yon moun, men poukisa m aji konsa, o men poukisa m pa fè sa, men poukisa this, men poukisa that, men byen ke m konnen avèk le tan, nou t ap aprann de youn lòt, nou konnen ke, ok, patnè mwen se sa l renmen, se konsa m ka di tèl bagay, e patnè mwen ap konnen de menm pou mwen menm, but m pa kwè m t ap pran tout tan sa pou m te fè sa. E ou menm, èske w t ap kab nan long term relationship avèk yon lòt nasyon? M panse l t ap posib, paske m panse ke tankou pa rapò avèk jenerasyon m nan, jan nou leve, e m kapab di nou, jenerasyon pa m nan, nou se, nou la avan e pandan entènèt. Donk, nou kapab, nou konprann, nou kapab konprann yon seri de bagay ke m panse ke yon timoun 2000 gen dwa gen difikilte pou l konprann. Ok, m pral eksplike. Tankou mond lan, nou tout dakò ke mond lan ap chanje, mond lan ap chanje avèk entènèt, mond lan vin tounen yon sòt de ti vilaj, tout moun gen aksè avèk tout moun, tout moun vin aprann atravè entènèt la de tout moun, an di ki te kiltirèlman, di mwens, e lengwistikman palan. Donk, tout moun vin ap eseye konn tout moun. Donk, kounye a, m kapab di li plis akseptab, li plis on ti jan tolerab pou yon moun ta kapab fè l. Donk, mwen menm, m pa wè si ke m gentan gon koneksyon ki avanse ansanm avèk moun nan, m pa t ap wè gon pwoblèm. Sof ke mwen konnen t ap gen kèk de kote ke t ap gen anpil, anpil divizyon, anpil, ou konprann, e jan nou pale de move kote yo, ou konprann? Paske m panse jan yon fanm ayisyèn kapab konprann mwen, m pa kwè yon lòt nasyon ap ka konprann mwen konsa. Ou konprann? Bon, mwen menm jan m ap di w pou mwen an, e pa pou entènèt oubyen pou sa moun pral di oubyen reyaksyon moun non, se pèsonèlman, pou mwen menm, paske pou kounye a m pa kwè m ap travay, m pa kwè m gen ayisyen ditou kote m ap travay. M pa, nan team pa m nan, m pa kwè, m kwè m se sèl ayisyèn. Dèfwa li yon jan difisil pou eseye fè tout moun konprann pwendvi w. Anglè pa premye lang mwen, so lè m ap pale ladan ni pou m eseye fè tèt mwen konprann nan tout bagay, li yon ti jan difisil. So pou m ap viv yon moun, pou m ap viv ansanm avèk yon moun, 24/7, pou m ap eseye, you know, jere tout bagay. M pa konnen, bon, m poko janm eseye lòt nasyon, byen ke se, maybe se poutèt sa mwen wè l konsa, m pa konn si m t ap an mezi pou m jere fristrasyon mwen avèk kèk bagay, you know, dèfwa lè m fache, pou m ap chache pawòl pou m di nan, bon, lè m ap di pawòl lan, pa move mo kanmenm, but pou m ap eseye eksplike tèt mwen, ou konn wè lè m fache la, jan m just bezwen pale, m ap pale nan lang mwen, but pou m ap eseye eksplike tèt mwen avèk moun nan ki pa ka konprann langaj mwen, oubyen ki, an di si moun sa pa pale kreyòl ditou. Pou m pa ka di anyen an kreyòl, epi, you know, gen kèk jwèt, paske gen anpil bagay m vin aprann pou dèzane ke m fè isit, gen anpil bagay ki sansib anpil pou Ameriken. Gen kèk bagay nou menm Ayisyen nou pran kòm jwèt, gen de mo nou just, e pa anyen pou nou. Lage yo jan li ye a, jisteman. Yeah, moun isit sansib anpil. M ka menm ap fè blag ansanm avèk sa, epi moun nan fache, ke mwen menm kounya ki pral tounen yon big deal pou mwen, m pral di m pa wè poukisa moun nan fache pandan ke m pa eseye konprann se akoz kilti li, se jan l leve, se konsa peyi li, etsetera. Brèf, m pa janm eseye, so m pa panse m t ap kapab. Donk, pou m reponn avèk kesyon w poze m nan, donk, wi, m panse ke li ta kapab posib, paske dèfwa ou konn di, ou gen dwa met nan tèt ou ke, ok, m pral fè yon relasyon, m met nan tèt mwen ke moun sa m pral fè vi m ansanm avè l, e poutan li pa mache. M gen dwa di wi la, ke li ka posib, e poutan nan reyalite a, sa pa mache. Ou konprann? Se lè w, an di ke se, fòk ou ta anfas reyalite a pou konn kijan ke sa ap ye, paske kanmenm, nou konnen. Nou menm gason ayisyen, nou gen ti defo nou, nou gen tout pwoblèm nou, e ke se petèt ke se sèl yon fanm ayisyèn ki kapab konprann. E gon lòt, m gon lòt kesyon pou toujou nan menm sijè a. M wè gason ayisyen gen mwens defo avèk fi blan. But yeah, anyway. Non, non, lè m ap swiv, lè m ap swiv, lè m ap swiv gason, lè m ap swiv gason ansanm, lè m ap swiv gason ayisyen ansanm avèk fi lòt nasyon sou rezo a, mwen wè yo gen mwens defo. But bref, yeah, se kesyon pa w la. Men m di w se pa vre, se paske se son fasad, an di ke moun nan, se an deplasman li ye, l ap toujou behave, l ap toujou bay pi bon konpòteman ke posib. Donk se, ou konprann? Bon, sa se pwendvi pa w, sa se ide pa w, m pa ka kont li, but mwen pa dakò avè l. Sa se jis e pwendvi pèsonèl mwen. Exactly. Ok. Kisa w panse de yon, an di ke yon blan ki di ke, an di ke li son pè de fanmi, li gen pitit fi li, epi li di ke mwen pa vle pitit fi mwen date yon gason nwa e menm arive fè pitit ansanm avèl. Li vrèman against it, li pa dakò ak sa ditou. Èske ou panse se rasis ou di mwens? diskriminasyon rasyal, m pa konnen. Bon, tout sa yo ka ladann, but m pa pral annik di, m pa pral annik just kanpe m di w se rasis. M pa konnen story moun nan, m pa konnen kisa li viv, etc. But m pa kwè papa a mye plase pou l di pitit li sa pou l fè. Ou konprann, li ka toujou ba l konsèy ke l vle ba li, but m pa konn kisa papa a viv oubyen, bon, jan m di w lan, li ka diskriminasyon, li ka ras, li ka tout, li ka tout ansanm, but m pa kwè sa se wòl papa a pou l di pitit fi a. Ann di ke nou ta revèse les rôles, ann di ke se yon papa nwa ki di pitit fi l, li pa nan, ou pa ka mennen gason blan la non, e m pa vle w gen pitit ansanm avèk gason blan, m pa ladann, w ap chèche yon gason nwa parèy ou. Se ap toujou menm repons lan. M pa kwè paran, m pa kwè sa se wòl yon paran. Paske, m pa konnen si w swiv entènèt la, nan semèn sa yo la genyen yon gwo deba ki fèt sitou nan kominote blak amerikèn nan pa rapò avèk Venus Williams ki marye avèk yon Italyen. E an pasan, de sè yo, Serena Williams, li marye ansanm avèk yon blan. Ok, sa fè dèzane. E kounye a la, gen Venus Williams ki marye ansanm avèk yon Italyen. E ke sa fè anpil pale, sitou pa rapò avèk moun ki, m pa konn si w konnen, kouman w rele misye ankò? Doktè Oumar, ki se yon panafrikanis. Yeah, ki se youn nan, se yon nèg ki toujou ap lite pou, ou konprann, di w gason nwa pou fanm nwa, ou konprann, donk se yon sòt de, se yon gwo, gwo, gwo deba li ye. E ke tout moun ap mande kouman fè yo kite, kouman papa fè kite sa fèt, bagay. Bon. E medam yo gen lajan, medam yo gen lajan. But, kote m panse ke ki fè yon ti jan, bagay la yon ti jan plis kontwovèse, tou lè de medam yo gen plis kòb ke mari. Nan sans ke, lè m di w plis kòb la depase, kòmsi se yon gran nèg ki marye avèk yon kòb. Ebyen, vwala, se la, se sa k fè mwen di w, m pa ka sèlman di, m pa ka di se rasis ou kwa, oubyen diskriminasyon, etsetera. Papa a, bon, m pa konnen ki laj papa a, jan m toujou ap di w, m te gen yon dam m te konn travay ansanm avè l, li te konn di m smart anpil, 'cause I married my kind, my own. Gen moun ki toujou pa vle aksepte l, ke blan a nwa, you know, gen moun ki toujou pa vle aksepte l, yo vle toujou rete nan ansyen tan an, so yo pa dakò li, so sa se yo menm. E la m vini ansanm avè w lan m tou, m di w ke mwen menm, m pa t ap kab fè l, so m pa konn kòman medam yo, yo menm yo panse li, se sa yo chwazi. Non. Se lanmou, pa, Yeah, lanmou e pa bagay ou ka, se pa bagay ou ka kontwole li. Yeah, se lanmou, se moun sa ke yo renmen. So, se pa de enterè, paske jan w di an, yo gen plis pase mesye yo, m pa kwè se lajan. So, se konsa paran yo panse. Non, men kounye a, petèt ke moun yo gen dwa panse ke medam yo gen dwa pa fè l, yo pa fè l pou lajan, yo fè l pou lanmou, but mesye yo fè l pou lajan. Nou konnen ke sa fèt. Paske e pa jan nan tèm yo di gold digger a, se pa lakay fanm yo sèlman li egziste. Fanm sèlman li gen, exactly, m dakò ak sa, wi. E nou gen sa, nou menm gen sa nan kominote ayisyèn nan tou. Nou gen anpil gason ki visye, ki ap kouri dèyè kras, yo pa bezwen konnen. Y ap antre kò yo yon kote, yon moun ke yo pa menm gen pyès santiman pou li, di moman ke yo wè gen kras. So, ou menm ou twouve pou li toujou nòmal, so you married your kind, your own, like, moun nan ki soti nan ras ou, so. Nan, bon, men m panse li pli jis, li pli jis, li evite anpil. Byen ke sa pa vrèman evite pwoblèm, non. Pwoblèm yo ap toujou la. Yeah. Pwoblèm ki gen nan koup, pwoblèm natirèl ki gen nan relasyon fanm a gason ap toujou egziste, kit ou te marye avèk moun nan menm ras avè w, kit ou pa t marye avèk moun nan menm ras avè w, l ap toujou la. Men, nan sans ke, m pa konnen, m sonje kèlke ane de sela, m t ap gade yon dokimantè pa rapò avèk kèlke moun yo rele light skin, moun ki, an di ke, moun ki sanble avèk Drake. E m kwè papa Drake se yon nwa, oubyen manman l se yon blan, m pa konnen. Antoulèka, li se yon mix kid, ok? E moun sa yo t ap eksplike pa rapò avèk pwoblèm ke yo konn genyen. Ann di ke timoun sa, li al pase vakans ansanm avèk fanmi, bò kote fanmi ki blan. E ke dèfwa li konn sibi dè diskriminasyon, yo konn desann li trè ba, yo konn mal akeyi l, yo konn maltrete l. Ou konprann? Ki pa twò, li gen dwa fèt bò kote nwa la, but nan yon, m panse li plis diminye, paske nou menm nwa, nou, jan m di w la, nou plis welcome e tout moun nan sans sa. Donk, m pa kwè li twò yon big deal bò kote nwa yo. Men gen de fanmi blanch yo vrèman strik, yo pa, ou konprann, ou vin avèk timoun sa la, bagay, ou konprann, sa ka konn gen pwoblèm. Ou konn wè dèfwa tou, konn gen de, ann di, si se yon pitit fi blanch ki marye ansanm avèk yon gason nwa ki vin gen yon timoun, dam sa, fi blanch sa, li konn renye fanmi l, konprann, li tou al jwenn fanmi gason nwa la, e ke, ya, yo pa bay paran l aksè ansanm avèk timoun nan, tout sa. Mwen menm, mwen pa vle l pou tèt mwen, but m p ap janm opoze pitit mwen ansanm avèk li. Pitit mwen gen, li gen chwa pa l pou l fèt. Li vle avèk yon blanch, ok. Li vle avèk yon nwa, but m t ap prefere yon nwa. M t ap prefere yon nwa. Sa se mwen menm. But m pa vle moun panse ke se konsa m wè li, konsa l ta sipoze ye pou moun, ou nwa marye a nwa, ou blanch marye, non. Men m pa pral di JJ men kisa pou l fè. But m t ap prefere li fè tout afè l ansanm avèk yon fanm nwa. Ok. Sa se mwen menm. E mwen menm tou, m wè tout lavi m avèk yon nèg. M pa wè m nan yon lòt nasyon. Hey boy. So, pou an nou tounen sou actress la. Kòman ou di li rele ankò? Oh, se yon jwez de tenis. Ok, yeah, true. Ben se jan w pale ke nèg la ka kouri dèyè. Non, non, wi, ou ka jwenn sa. Yon relasyon ki la lontan, or yo just deside ansanm? Bon, m pa pral pale nan sa m pa konnen, m pa vrèman ka di w si se yon relasyon ki la de longue date. Men mwen sa fèt anpil, wi, pou actress yo, celebrity yo, li fèt anpil, li fèt anpil pou fanm nwa marye avè nèg blan, pou. Men kounye a gon lòt bagay, e nan sans ou konnen gen sa. Oh, pandan w ap pale, jwè foutbòl nou an, li marye? Yes. Non, se pou sa, majorite jwè foutbòl ayisyen nou yo, yo marye, yo marye. Avèk fanm blanch? Yes. Yeah. E sesi li vrèman komen pou tout, e pa pou sèl ayisyen sèlman, li Celebrity yo fè sa anpil. Yeah, afriken, tout nèt bezwen yon ti fanm klè nan men yo, ou di mwens yon fanm. Ou panse se pou yo k ap grandi sa, or se enterè k ap pale? Bon, m pa konnen, m pa konnen, but ou gen dwa moun toujou di se preferans. Anyway, anpil gason nwa lè y ap fè siksè e yo chache al fè l avèk yon fanm blanch. But m pral demanti w paske nòmalman gen statistik ki bay ke Fanm nwa fè plis? Non, non, gason nwa marye plis nan, sitou sa k fè siksè yo, marye plis nan moun menm ras avè yo ke andeyò. Ok. Donk, M pa ka di si w wrong ou pa, koz m pa chache, m pa chache, but ti sa m wè yo, mwen anpil nan nwa yo lè y ap fè siksè, yo pito al, yo pito mennen lajan andeyò, ke yo kenbe l anndan. Bon, ou konnen, kanmenm, w ap jwenn sa. Exact. Donk, ya, e ou menm ki ap gade videyo sa, m panse ou kapab bay avi ou, bay enpresyon ou sou sijè a, di tout sa w panse nan comment lan, m panse sa fè nou plezi, si w ap gade nou sou TikTok, YouTube oubyen Facebook. Donk, n ap envite w kòmante, angaje ansanm avèk nou, bay enpresyon ou. Sa ap fè nou gran plezi. Epi pa bliye like, share, epi subscribe ansanm avèk chanèl la sou YouTube, sou Facebook. Pa bliye pou follow nou, epi ban nou yon like, epi kite enpresyon ou. Sou TikTok tou, toujou like, epi pataje ansanm avèk yon moun ou ta renmen e pou ta wè videyo a. E nou kòmanse fè m konnen sa nou panse ant lè m di ke gason nwa renmen pote lajan deyò lè yo kòmanse fè siksè. Ah, mwen menm m pa. N ap vini avèk sa nan yon lòt videyo. Sa se yon sijè. Sa se yon sijè ki yon ti jan sansib li ye, men m pa. Men n ap pote l nan yon lòt videyo. Nou dwe pale de li, sansib ou pa. Bon, m dakò, m dakò. Kounya la, m pa vle rete pou n kenbe fè videyo a long, paske n gen prè plis de 20 minit depi ke n ap pale la. Li ta sipoze plis. Ok, e nou pral fè yon ti jwèt, Stéphanie. Ou prè? W ap fini avèk videyo anvan oubyen? Non, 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 non. Nou pral fè yon ti jwèt. N ap fè yon ti jwèt. Nou pral fè yon ti jwèt. Mwen gen yon ide, yon jwèt mwen wè sou entènèt la, e m di, ah, ban m teste Stéphanie, ok. M ap ba w telefòn mwen an, ok? Epi, m ap eksplike w jwèt la la. M ap mete yon pèsonalite piblik, li kapab nenpòt pèsonalite piblik, li kapab yon espòtif, li kapab yon jounalis, li kapab yon komedyen, li kapab yon enfliyansè, li kapab nenpòt, ok? Epi, w ap di m ki moun li ye, pandan w ap kenbe foto a sou tèt ou avèk telefòn nan la, epi nan videyo sa lè n ap edit li, n ap mete imaj moun nan pou w kapab wè l. E ou pa t prepare foto mwen nan? Oh, telefòn ou pa menm avè m. Oh, bon. Wè. Sa vle di l pral one-sided. L ap sèlman bò kote pa w la. Telefòn mwen pa avè m. Pa gen pwoblèm. Nou prale ansanm avèk premyè pèsonalite a. W ap kenbe l nan tèt ou konsa. Tande Stéphanie, bon, m retire sa pou w pa wè. Wè, w ap kenbe l konsa. Epi, w ap poze m kesyon, w ap di m kiyès li ye, si se yon fi oubyen yon gason. Ok? Men m ap fin gade moun nan avan? Non, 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 ou p ap gen dwa pou gade l. Devine ou pral devine, ou pral guess. Oh, so se mwen menm ki pral devine. Ok, ok. Now I get it. Kenbe l sou fwon konsa. Let me have the phone. I'm not gonna look at it. You got it? Ok. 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 Kounye a w ap poze m kesyon, èske se yon fi oubyen se yon gason? Ok. Èske ki laj li, ki sa l fè? Yeah. Kòmsi w ap poze m kesyon sou yon moun. Ok. On fi ou on gason? Se yon fanm. On fanm blanch ou on fanm nwa? On fanm nwa. Ok. Aktris ou chantez? Li pa ni youn ni lòt. Li plis nan politik. Ah bon? Ok. Ok, m gentan ba w plizyè endis, se yon fanm nwa. Èske li wo oubyen kout? M panse li de grand tay, wi, li yon ti jan wo, pou yon fanm. M panse se sa. Ou di nan politik? Wi, an di, ya, an di ke, ya, an di ke li gravite otou de moun politik, li, ya. Oh, ayisyèn ou amerikèn? Ayisyèn. Ayisyèn. M pa pral ba w lòt nasyon. Ayisyèn. Sa m p ap jwenn. Non, gen lòt kesyon, gen lòt kesyon ou ka poze toujou. Yon ti jan gwo ou mens? Li pa entre les deux. Entre les deux. Entre les deux. This is hard. Bon, an pasan, se yon bèl, se yon trè bèl dam li. Se youn nan pi bèl dam m ka di ki pase nan palè nasyonal. Men m pa konn anyen nan bagay politik. Non, non, non. Ou ka jwenn sa, ou ka jwenn sa. Ou ka jwenn sa. Mande, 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 poze m lòt kesyon. Kiyès li te frekante, ak kiyès li te marye? Ok, ak kiyès li te marye? Ok, li te marye avèk yon prezidan, yon prezidan ke yo asasine. Martine Moïse. Ah, voilà. Men sa t ap fasil, m te gentan deboute di si l marye. Wè, ak kiyès li te marye? La, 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 m ba w twòp, m ba w twòp endis. Men depi w gentan fin di m li marye avèk yon prezidan. M ba w twòp endis, m ba w twòp endis. M t ap tou wè li. M ba w twòp endis. Se sa k fè w jwenn li fasil, wi. M ba w twòp endis. Se sa k fè w jwenn li fasil. Bon, ou vle kontinye? Yeah, this is fun. Ok, ok, ok. Ann ale, ann ale, ann ale. Bon, mwen, bon, mwen. M a fè avè w aprè. Mwen, mwen, mwen. Talè, wi. M chèche pou ou, wi. Ok. Men diva. Kote foto ba ale la, Letènèl? Ou poko janm jwenn lòt moun nan? Yeah, m jwenn li kounye a. Fò m vire sa. Talè, mezanmi. M oblije ap edite bagay sa yo, ok. Ou mèt mete l nan fwon w. Pou si w ta triche, wi. Non, non, m p ap triche, m p ap triche. Non, m p ap triche, mezanmi, ou menm k ap ede w. Ou di n ap rete fi oubyen ou di. Non, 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 oh, li gen dwa nenpòt bagay. Fi ou gason? Non, se yon fi. On fi, ok. Aktris ou chantez? Oubyen nan politik? Chantez. Chantez. Li wo ou kout? Grand tay toujou. Grand tay. Gwo ou mens? M kapab di antre lè de. Li pa gwo. An di ke li nòmal, li nòmal. Li pa twò mens, an di ke yon ti jan, ou konprann. Ban m tit yonn nan chante li yo. Oh! Ou pa bezwen ban m anpil nan chante a, just ban m tit. Èske m konn tit yo vrèman? Sof ke m konnen li fèk soti yon albòm la. Nan dènye semèn sa yo la. Li fèk soti yon albòm. Ki gen konbyen mizik sou li? M pa konn, m pa ba w manti, se pa albòm m tande, m poko tande albòm nan. E, sa vle di m poko ka di w. Èske se yon chantez ke m renmen? Ou tande l tou? Ou tande l tou? Èske w renmen l? Bon, m pa konnen si se youn nan atis favori w, but m konnen w konn tande l tou. Ok. Rutshelle? Oh, man! Oh, ou genlè ap triche sou mwen la. Non, non, non. Non, ou wè m pa gade telefòn nan. Non, non. Ou genlè ap triche sou mwen. Non, m pa gade telefòn nan. Ok, ok, ok. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ok, ou vle kontinye? Yep. M vle kontinye. Ann ale. Ok. Bon, m pral ba yon moun la, yon moun ke vrèman, vrèman ke mwen menm pèsonèlman m apresye pa rapò avèk travay ke l ap fè nan kominote ayisyèn nan. Bon travay, travay pozitif ankò wi. Bon bagay, se yon nèg k ap travay lontan e ke. Se yon gason w ap ban m kounye a? M pa konnen. M pa konnen. Wè, m pral mande w èske se yon gason. Ok. M ale. Kameraman, no triche. Ok. Alright. Fi ou gason? E se yon gason. Ok. Gwo ou mens? Bon, se pa yon moun m konnen pèsonèlman, m ka di w mwen wè deja, men m kapab di li yon moun ki gen normal size. Non, ok. Yeah. Se yon chantè? Non, li pa yon chantè. Ann di ke li se, non, non, li pa yon komedyen. Aktè? Non, li se yon enfliyansè. Enfliyansè? Enfliyansè nan, yeah. M kapab di sa. Sou media? Ok. Wi, wi, wi. Content creator, yeah. Content creator? What kind? What type of content? So, ann di ke li menm li, Oblije kenbe sa nan fontèn mwen menm? Wi, wi, wi. Ok. Pase si w desann li, ou ka wè kiyès li ye. Li fè, li, content li kreye yo, se pa pou l enfòme moun sou de zòm politik, ou di mwens de moun ki te vrèman koni dan listwa, de zòm istorik. Li pale de vi yo, tout sa. Oh, I know him and I like this guy. I don't know his name. I'm so sorry, but I do know him for real. Yes, I do. Oh my God. Poze lòt kesyon, poze lòt kesyon. I'm not even going to guess. Non, wi, non, non, gen dwa poze m kesyon. He's on TikTok, right? M panse sou TikTok tou. M pa kwè m follow sou TikTok, m konnen m follow sou YouTube. Ou panse li sou TikTok? Ah, men pa moun m panse. M panse l ka sou TikTok tou. M panse l ka sou TikTok. Paske TikTok la, men, se youn nan. E sou YouTube plis, avèk Facebook. Se la m plis konnen li. Menm se la m follow li alò. Oubyen m subscribe avè l. Oh, hold on. Hold on. Poze lòt kesyon pou vin. Ok. Men m pa gen pwoblèm ba w endis yo, m ap ba w endis yo. Ok, hold on. He's not any type of content creator. Li la byen avan TikTok te jan l vini. Wi, wi, wi. Ok, right? Se, e pa moun ki fèk parèt sa. Se yon moun ki ap travay lontan, ou konprann, yon travay achane depi trè lontan, e ke ki vrèman fè yon enpak pozitif sou kominote ayisyèn nan. Ok, li mennen, li toujou gen, li gen show? Li pa gen, èske li pa gen yon show, non? M pa kwè li gen yon show. Li jis kreye content. Non, li pa gen show. I don't think that's who I'm talking about. Ok. Li gen, ok, m pral ba w endis kòm ou pa poze m kesyon an. Li gen yon non, youn nan ewo nasyonal. Youn nan, nou konnen gen de gran ewo nasyonal nou toujou site. But nou gen youn nan non yo, li gen yon non. M pa konn si se non fanmi li. Men m panse non fanmi li. Ou pa wè kiyès toujou? No. I don't want, m pa vle di okenn betiz. Bon, m ap panse a. Non, antoulèka, ou ka guess, di m kiyès. I know. Hold on. You say he's on Facebook. YouTube. YouTube. Epi lè l ap fini videyo, li di, "Peace." I don't know. I really don't. Oh, mwen pa konn gad videyo misye. No, I really don't know. But tell me. Yeah, epi li di, lè li konn ap mande, ok. Ok, li gon mòd lè l ap fè videyo, li di, ki sitwayen sa? Oh my God, I do know him. I do know who you're talking about, but I don't know his name. I'm not gonna lie, I don't know his name. Ok, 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 ok. Li gen Toussaint lan non l. Toussaint? Oh, m di Toussaint menm jan ansanm avèk fim nan Toussaint. Yeah, that's, se li menm, wi. Yes. E Toussaint m konnen vre, wi. Toussaint ou konnen sèlman? Wi. Toussaint. Ok, se Wilky Toussaint. Oh, Wilky Toussaint, that's Wilky Toussaint. Men, ou mèt gade la. Yeah, li menm, m tèlman renmen gade l, yeah, li menm, Oh, non, oh, pa di w renmen gade l, ou pa konn non Wilky Toussaint. Non, se pwoblèm nan sa, se pwoblèm nan sa. Gen yon bann moun ke mwen gade, m tèlman pasyone avè yo, non yo pa vrèman vin enterese mwen. Oh! Yeah. Ou pasyone a yon moun, men non l pa enterese w? Yeah, non an pa tèlman enterese m, vizaj lan, depi m gentan wè l yon kote, m ap klike sou videyo a kanmenm pou m gade. Wè, donk, se sa, m byen kontan ke te gen yon kòm premye envite pou show nou an, ou di mwens pou podcast la. Wè, m kontan. Donk, mèsi paske ou te aksepte parèt nan videyo a. No problem, n ap gen yon lòt fwa ankò. Nou sot pase yon bon ti moman, nou pale, nou jwe, ok. Donk, wè. E, an pasan, nou wè bèl kepi sa k nan tèt mwen an la a, mayo sa k sou mwen an la a, se patnè mwen, JL 13, ki voye yo pou mwen. Jan n ka wè la, bagay de kalite. Bagay de kalite. M p ap retire kepi a paske cheve m pa bon. Ok. Sa e mayo a, se pa koulè sa yo sèlman yo genyen, li gen lòt koulè tou. M ap mete website li a nan link lan. Si w enterese, ou kapab tcheke l, ok? JL. Epi gen anpil zanmi ki ankouraje nou e fè podcast la, de moun ke mwen te pale de pwojè a, tout sa, e ki toujou, oh, yo, man, that's a great idea, yo, ou mèt fè l, man, ou konprann, yo, fè l epi fè m konnen, byen ke gen anpil nan yo ki ap mawon m, e m ap di nou mèsi, e m panse ke n ap gade videyo sa e ke nou pa pral neglije pou n pataje li, envite lòt moun vin gade l, like, epi subscribe tou, ok? M ap di nou mèsi, tout moun ki pran ti tan yo ki gade videyo sa. Epi, randevou lòt semèn pou yon pwochen epizòd. Mèsi.